ap toujou renmen w, menm si tè a ta tranble. M ap toujou renmen w, menm si loraj ta gwonde. M ap toujou renmen w, menm si fanmi w pa vle m pou Kot Bèbèn fè mesye? Nèg yo deja ap menase Bèbèn nan lari a. Raje a Bèbèn nan tout raje. Mwen tou fatige m mache twòp. M pa ka wè tenèb la mesye. Oh, sa genyen menm nèg? Oh, sa gen la bòs? Sa k ap fèt? Sa va la dlo Trankil. Trankil wi nèg. Monchè, m pa wè nou. Monchè, konnen nou pa pale menm non menm. Apre n ap soti kote nèg la menm. Wi. Ah, ok. Mwen nan liy nan la, m soti la tou. Ok, ok. Soti kote moun dèyè a la toujou. Ok, pou yon zanmi anba la. Ok, ok. M tou vin kwaze avè w la fas a fas. Monchè, misye anfòm wi, misye. Kèt mesye, e pa pè a t kanpe la mesye. Kèt mesye, konpè a tou pa bon wi mesye. Li vin kanpe la, li vin veye m mesye. Oh, Bèbèn, kote w soti? Ou soti w ap mache konsa? Nan jaden anba a m soti wi. Nan jaden anba. La ou konn, y ap fè dezòd, fò bouch moun pale. Ok. Bon monchè, kite koze bon pawòl. An pasan, ou te janm kwaze ak ti nèg bòs ma anba a frè? Alò, misye manke m dega menm. Misye manke w dega wi. Monchè, misye, m gon plan pou li. An nou avanse bò la. M nan forè a m ap chèche w, e nan jaden m ta pral chèche w. Sa w mache konsa bebe, w ap mache. M ap veye w. Aprè mwen kontre ansanm avèk youn nan mesye yo. L ap menase m, li rale yon mouchwa, l ap souke sou mwen, rale baton sou mwen, li di m l ap touye m. Ki nèg sa? M te wè yon ti nèg chèch ki te vin fè m pantan pandan m ap dòmi. Misye ap vin fè m pwomès. Li menm li ka fè Beben sesi, li ka fè Beben sela. Ebyen, genlè se li menm. Li yon nèg chèch wi. Wi, genlè se li menm papa. Sa w di m la, m gon plan, m gon plan pou misye. Ou gon plan pou misye? Monchè, detan m kanpe, m ap pale ak misye, m ap fè misye yon eksplikasyon, m di l kòman m wè l pa respekte moun lòtejou. Li manke m dega deja, m di yo, malgre m pral pale papa w pou ou, misye di, oh, ki dwa m pral pale papa l pou li, misye pran nè sou mwen, ah, m te gon bwa nan men m monchè, m fon kout bwa sou misye, misye rale bwa nan men m. Ou konprann? Misye rale bwa nan men w? Oh. Oh, men, men, nonm sa men, li twò pou peyi a, men. M di misye, tann sa vye. Non, monchè. M t ap ba l yon kout baton, se pè m pè wi. Non, monchè, non. Nèg yo pa ka fè w anyen non. Y ap souke mouchwa sou ou. Non monchè, nèg la konn kòman w te fèt. Nèg la konn kot lonbrit w plante. Apre Bondye ginen yo dèyè. Non depi w di Bondye papa ou pa bezwen di anyen ankò. Bondye ansanm avè m tout kote m pase. Malgre y ap pale yo p ap fè m anyen. Nèg yo pa ka fè w anyen. Yo p ap fè m anyen, m ap frape pye m sou yo. Sot nan bitasyon Bondye devan ginen yo dèyè. M ap frape pye m sou yo papa. Misye ap menase w, li rale mouchwa sou ou. Wi, li rale yon mouchwa wouj e ble, li souke sou mwen. Oh, l ap al pote papa l plent. E m te wè bòs ma deja, m te pale bòs ma pou misye deja. Bòs ma te di, oh, m a veye m ak pitit gason l, e sèl li gen, si m konprann m fè l mal, l ap fè m mal tou. M di ok. Sa di si w konprann pou fè l mal, pou fè pitit gason l fè w mal tou. Men ki mal li pral fè w la menm? Kounye a la m wè misye ankò la, misye konprann pou manke m dega frè m, kounye a la bon, m pral jere misye byen frè m. Misye genlè pale, misye pale, misye pale depase bounda li. Misye di oh. Misye genlè bliye nèg yo. Epi l rale yon baton. Oh oh, nèg yo genlè panse ti kout pyès yo te ban mwen la, se repoze m ta repoze m pou yo. Yo genlè panse yo ka fè m yon bagay. Ey papa, ka fè pitit mwen yon bagay. Ey, ey, fò n fè moun sa yo kite zòn nan wi papa. Fò n ap repouse yo de tout fason. Ey, nou pa pral nan afè kòl kazèk ankò non. Kazèk la fè nou pran nan yon kou la san ke nou pa konprann. Pa janm wè. Kazèk la ta sanble kazèk la se kòb li pran nan men yo li te lage lòt ti patnè a. Pa janm wè kazèk la ben ann antre non. Nou te maten. Se kamera mèt pran devan. Li konnen nou nan konplo, m fè tout tantativ m lage ti frè w la, bagay. Li konnen li m ap ka fè. bagay, oubyen m mete l nan prizon, oubyen sesi sela. La k papa y ap jwenn avè m, m di ok, m di tann sa jou. Kòmsi li pa t vle ti frè m nan lage. Li pa t dakò pou ti frè m nan lage li menm. Pa t vle lage menm. Ah, misye bat kò l anpil wi menn. Non, mwen menm pwojè m la frè m, m ap fè misye tounen yon jèn ti towo bèf wi nèg. Men li te dwa tounen l deja wi. Li te sipoze tounen l deja paske depi nèg la menm pale depase mouda li frè. Li dwe tounen l deja wi. Se pale depase mouda l menm. Y ap ouvè kò l mache, y ap ouvè kò l menn. Y ap bat kò l a tout moun monchè. Fò nèg la oblije, fò l rete monchè. Fò nèg la ka poze, poze pou poze, fò l poze l wi. Li pa fè sa ankò, ou pa konn sa m di la. Manje nan raje a menm. M pa manje anyen, kann, sèlman de kann m manje anba nan jaden. Ou pa jwenn vye chadèk non. Kann yo, kann yo gwo. Non, m pa manje chadèk jodi a. Ah, ok, ok. Bon, an te wè depoze ou paske depi maten. Men ou pa wè limyè vòlè yo menm non. Non, m pa wè l jodi a non, men fò nou fè pridan ansanm avèk vòlò sa yo. Paske li rale mouchwa sou mwen, li rale yon baton pou l ban m yon kout baton, lè l wè m pa pè l, li rale mouchwa l, l ap souke mouchwa sou mwen. E. Monchè, m deja, m gon randevou ak yon nèg nan semèn nan la, ki pou ban m yon pyès. Misye ap prepare yon materyo pou mwen, pou m lage, pou m lage sou misye. Depi materyo a prè, m lage sou li, m ap fè w konnen. Men tcheke m ou menm. Ya, pa gen pwoblèm. Tcheke m menm, sa ki gen. Pa, paske misye frekan twòp. Non monchè, fò nou jwenn bout misye monchè. Men pa gen pwoblèm non, n ap pale. Ok, ok. Ya. Mwen menm wi pou misye konprann li derespekte konsa. Nèg la kanpe. Li rale baton nan menm, li ka pran sou mwen, li ka fè kalòt mwen menm. Bon, mwen m konnen, bon, mwen, m di misye, tann, tann m ap tann sa vye. Mwen m konnen si m pa ka tchwe misye. Ou wè, fò n chache yon mwayen pou n fè yo kite zòn nan. M ap veye yo yon jou. Si m te gen kòb, m t ap achte yon galon gaz. Fò ban m kòb tou. Sa pou fè gaz la? Pou m boule kote yo rete a nan kay yo a. M konn ti kay yo rete. Yon ti kay pay yo rete anba wi. W ap pran prizon wi. Bon, pa gen polis nan zòn nan. Pa gen polis. E nèg nou te met nan prizon, kòman nou te fè mete? E vye vòlè yo te rele kazèk la, ou pa wè kòman l pran kòb nan men l li fè lage yo? W ap pran prizon non monchè. Yo pa fè, pa fè sa. Ti figi kazèk la tou plen bèt. Ou frekan wi. Non, se vre. W ap pran prizon monchè. Non men fò n chèche yon fason pou n jere sa. Ann ale, ann ale, ann ale. Mwen m santi m bouke ansanm avèk yo. Non monchè. Ale di kesyon boule a pa ladan.